Ou fini sou Facebook, tan w pase, yon granmoun kanna ou yo fini. Kounye a m tande w ap pale m de Arly Larivière, oh wi, kisa Arly Larivière fè? Tande byen, e ou konn ap mande pou Arly Larivière, ok? Al ranse avèk Arly Larivière, se ou konn ap mande pou Arly Larivière. Ok se ou konn ap mande pou ale larivyè afè bagay m tande wap banm presyon oh wi ou pral tradi pou Facebook tout se bullshit. Ou pa foubi fouk ou pito ki santi a pito hein. De bò janm ou nwè tankou bagay bagay mekanisyen siye men fouk kilòt ou sal ou pa ranje sa pito. Mwen m di nou pa atakem. Tande mwen m di nou pa atakem mwen menm. M pa sou baw fini e cho konpa m fè, nou wè m nan so jen pete, nou wè m nan dis nan dat, m pale e m te m te m te yon mizisyen m konn konpa. M pale de konpa. M pale de djaz. Ou wè m pale de biznis paw. Ou wè m pale de biznis ou, wap vann krèm, wap vòlè kòb moun sou Facebook, wap mande moun vòlè kòb moun sou Facebook, ou wè m antre nan koze w. M pa, m pa, ou sou moun anpil machè. Oh wi ou pral rele Jimmy nan court, anpil moun pral siyen, siyen de kisa? Hein? Pwoblèm ou chaje nan bounda w konsa, hein? Ou chaje pwoblèm nan bounda w, ou gen pitit ou k nan prizon, pou w pa fucking retire l nan prizon pito. Ou fucking kole nan mouda moun ap pale kaka a dyòl ou. Non la sa pa, sa, sa pa ouyè cho. Ay Jimmy Danger. Ay towo a kap pale la. Jimmy Danger towo a. Sa pa ouyè cho. M pa tap moute la, m pa tap fè. Dòmi map dòmi la epi yon moun voye bagay la ban mwen man. E map jwe l pou nou. Map jwe l pou nou nan Dimanche Zen. Pou n tande Natacha kap jape a dyòl li, ou pa ka pale de Arly Larivière. Sa k Arly Larivière a? Kisa Arly Larivière ou pa ka pale de Arly Larivière ou pa ka pale de kiyès konsa oh wi nou pral fon zanzan oh nap siyen papye anpil moun ap siyen an men siyen non rele m nan kot pou m konnen si m site non w Natacha nan show m nan si m konn site non w m konn kisa w ye si se atis ou ye pou m konn si se atis ou ye pou m ta renmen konnen kisa Natacha ye si w se atis si w se Arly Larivière m pa konn si w jwe nan ekip m pa konn si w jwe nan Rutshelle m pa konn si w jwe nan Darline Desca m pa janm site non w. Hein m pa janm site non w, m pa konn nan ki djaz ou jwe, m pa konn nan ki djaz ou pa jwe, m tande w pral fè lèt, oh pou siyen, an men fè lèt non. M ap tann ou moun sal, moun santi, w m di w bounda w chaje kras ladann, ou pa fon jan pou clean bounda w pito, hein, ou gon fòm iglou, ou sanble yon vye pengwen, hein. Humm Ou sanble yon vye pengwen, m pa wè ki fòm ou gen ou mache ranse sou Facebook, yo imilye w pa bezwen ankò kounya la nou tout ap atake m, ap fè grimas banm presyon, non m ka pran nan presyon mwen. Mwen k rele Jimmy Danger a wi. Dòmi m ap dòmi papa, m annik leve la m wè yon videyo, kiyès k ap jape Natacha? Kiyès mwen kap jape Natacha oh wi atis ou atake atis nou pral fwape bouch ou vye ou menm Natacha m di w sa wi nan sa w vle antre a la nan sa w vle fre kò la l twòp pou ou wi m pale w wi nan sa w vle antre a l twòp pou ou pa w chaje pwoblèm nan mouda w hein ou gen pitit ou kap pouri nan prizon ou pa ale tire l nan prizon pito e mache jape a fouk sal ou a hein fouk kilòt tankou bay mekanisyen siye men. Yo pa, m pa, m pa sou bò w. W ap pale de Jimmy Danger. Ou pa jwe nan New Look, ou pa jwe nan Klass, m pa konn nan ki djaz ou jwe. M ta renmen konn nan ki djaz Natacha jwe. M pa bezwen pou fanm, gade ou twò sal m ta pran pou fanm. Men eta w, menm nan pòt ou pa ka pase, m pa kwè m ta al pran pou fanm. Ou soumoun anpil Natacha monchè, m pa konn nan ki djaz ou jwe. E m nan bounda w pou tout wikenn nan. M ap fè w rele m nan kot isi. Pou m konnen si se atis ou ye, pou m konn nan ki djaz ou jwe. A fout fòm blad ou a, ou konn sa m di w, ou sanble yon vye iglou, ou pa ka fè moun sou Facebook, e non papa w pou w ap site. Hein, ou wè m sanble a papa w? Yon moun sal ou ye, moun santi ou ye, al ranse a moun santi parèy ou. Mwen m di nou sa m pap janm pè nou isi. Ap voye video ap jape ap ranse a dyòl ou, ap pale m de New Look, sa k New Look la? Sa k Arly Larivière a? Sa k Arly Larivière a? Ki te mele bounda m avèk Arly Larivière? Pale m de Arly Larivière, ap fè m, la fè mizik. E ou konn ap mande pou Arly Larivière? M pa konn ap mande pou Arly Larivière non mwen. On vye moun sal ou ye, retire kò w nan sa w ye a. On vòlè w ye. Bon, ou menm k ap vòlè kòb moun sou Facebook, yo pa rele w nan kot. Ou menm k ap vòlè afè moun nan Facebook la, yo pa rele w, yo pa mare w, e mache al jwe bòlèt, vòlè kòb moun. Wè m te ba w vag, wè m redi w san kòb, Bòs Ben t ap plen mouda w. M te plen mouda Bòs Ben pou ou. Hein? M di w poze w, vye moun sal ou y ap mache jwe bòlèt nan kwen nan setyèm avni an. Poze w, m di w poze w. Moun pa ban m presyon isi, m pa lo. On vye moun sal ou ye, w ap site non m. M pa konn nan ki djaz ou jwe. Kounye a la se Donald wi ki mete n nan pwoblèm sa a. Se Donald pou n ta vin pou n bat misye Miami. Se Donald ki lage n nan pwoblèm sa a wi. Natacha fanmi glò ap ranse nan figi moun wi. Si Ali, si w se nonm, ou konn sa m di w, si Ali se nonm ou, ou konn sa m di w, e si Ali, si Ali se nonm ou, al pale Ali, di Ali chay sa twò lou pou ou. Al di Ali Djiby danje a twò lou pou ou, ok. Si Ali se nonm ou, si l konn kouche w, si Ali sou l ap kouche w tou, ay mwen menm rès salòp yo ye, si Ali sou l ap kouche w, gade si se Ali k voye w, di Ali chay sa twò lou pou ou, ok. Ou soumoun twòp machè. Ou chaje pwoblèm nan bounda w, pitit ou ap pouri nan prizon, ou pa jere sa pito, e moun wap vin gen foli achte pwose, o sesi sela, o wi moun ap siye mwen, map rele misye nan kot. M pa konnen m gen, m pa konnen w jwe nan djaz, m pa konn ki enstriman w jwe nan djaz, m pa konn nan ki djaz ou fè koral, m pa konn nan ki djaz ou chante, pou soumoun leta sa tout dan nan djòl ou pouri, ou pa fon jan ou trete dan nan djòl ou e mache ranse sou Facebook. Fouk ou pa bon tout dan nan djòl ou pouri. E mache ranse a moun sou Facebook, pale kaka. Ou al rele moun nan 10 nan, map tann nou. Natacha, se jwif wi k avoka m. Si w pat konn sa m di w sa jodi a, se jwif wi k avoka Jimmy Danger. Si w pat konn sa m di w sa jodi a la. Se jwif ki avoka Jimmy Danger. Ok, korije djòl ou, ou chaje dan pouri nan djòl ou, ou Miami, w ap vòlè kòb moun, al klin dan nan djòl ou. Fatra santi, pa janm site non m nan djòl ou. Ok pa janm site nonm nan dyòl ou. Afè pa vin bay presyon eyi se lè pral dis pral dat. M konnen w. Atis ou ye. Ou jwe nan new look, ou jwe nan klass. M ta renmen konnen. M pa tap fè live la jodi a non. Men m pa ka tann weekend. Weekend son lòt bagay li ye. Weekend son lòt bagay li ye. Weekend son lòt bagay li ye. M ta pale m de Arly Larivière bullshit. Kite mele bounda m Arly Larivière. E ou k gen foli byen moun, ou k gen foli sou moun. Ou ret nan kay santi, ou pa fon jan pou jere kay la pito, ou tou sal sou moun, hein. Fouk ou kole toujou nwè, hein. Kilòt nan mounda w bagay mekanisyen siye men, ou pa jere sa pito, fouk ou kanni, ou pa fon jan pou jere fouk ou, wap anmètde moun man. Tan w pase sou Facebook, ou pase ou fini. Ou pa sou anyen ankò, chita fè grimas, tan w fini. Ou fini tan w pase, kounye a se jape, si ton, ou site nonm pou yo ka wè w. Ou pa gen anpil, m pa okipe nou, men sa ou menm fò m ba w repons. Afè w ap jape, m pa konnen w atis, m pa konnen w nan djaz. Si w te jwe nan djaz m te ka konprann, m pa konnen w nan New Look, m pa konnen w nan Klass, m pa konnen w nan Ekip, m pa konnen w nan Darline Desca, m pa konnen w nan Rutshelle, m pa konnen nan ki djaz ou jwe. Pou nan pou ti chyèn tankou w ka stop mwen. Ou soumoun anpil machè. W ap achte pay de fè pito pou foubi kwen janm ou pito k nwè a. Ou fout soumoun anpil malpwòpte. M pa konnen w man. W ap site non m. Oh m ap stop li. M ap di oh anpil moun ap siyen mwen. Tati vovo pa pral siyen pou ou? Tati vovo moun sal pa wè pral siyen pou ou? Kiyès pral siyen pou ou la? Kiyès moun ka pè nou? Cho m fè isi. 1700 moun kanpe flat. Ou pa ka sou moun konsa machè. Yo pa sou bòw, m pa anmède w, m te konn baw ti frap, m pa anmède w ankò, m pa fawouche w. M kite w an repo, m pa anmède w. M pa pale de ou, ou pap mennen, ou pap regle anyen. Lè m te konn baw ti frap, e lè w te konn ap degaje w, ou pa sou anyen ou fini sou Facebook. M pa janm pale de ou. E rete m rete m ap, m leve la m pral manje la, m pral pase yon bagay nan bouch mwen. Ki video mwen voye Natacha kap pale kaka. Humm. E m leve. leve la m pral manje, m pral pase yon ti bagay nan bouch mwen. Kiyès mwen k ap joure, k ap pale de Jimmy Danger? O wi, sesi sela. O wi, li pral fè moun pa peye bouch li. O li pral stop misye, li pral this, li pral that. M Natacha, ou gen pouvwa sa? Hum? Bon, ou gen gwo pouvwa konsa, epi ou kite pitit ou ap pouri nan prizon? Bon, ou gen gwo pouvwa konsa, ou te ka fè lage ti gason lan? Hein, ou gen gwo pouvwa sa yo konsa, epi ou pa fè lage ti gason lan? Bon, ou gen pouvwa sa, ou ka stop Oriès Show, ou gen tout pouvwa sa, fè lage ti gason lan. Ou pa ka sou moun konsa machè. Hein? Ou chaje travay pou fè, fouk ou chaje labou ladann, kilòt ou mete lè w retire l, e bay mekanisyen siye men. Humm ou pa jere sa pito, kounya se bagay new look, wap pale de new look, wap pale de klass, bagay ki pa regade w. Eske se mizisyen w ye, eske se m ta renmen konn ki enstriman w jwe. M ta renmen konnen ki enstriman Natacha jwe. M ta renmen konnen ki, ou fout gon vye fòm krapo, hein, ou pa konn kijan w kanpe. Ou pa jere sa pito e mache jape ranse, veye afè moun, wap mache vòlè kòb moun sou Facebook, wap vòlè kòb moun yo pa arete w. Humm wap pede vòlè kòb moun sou Facebook, yo pa janm mare w. Kounye a wap cha vin jape vin ranse isi a la. Oh wi, Arly Larivière ap fè mizik. Tonnè boule m ansann la. Se mwen ki konn sa m ta di. M ta antre anndan w wi man. M ta antre anndan w wi man. Kache wi man. Bann soumoun bann chen. Nou wè m nan ligne nou sou Facebook la. Nou wè m moute Facebook m fa fè pam, m fè show, m fè moun ri, m pran plezi m ale. Nou wè m nan ligne nou. Nou wè m nan tenten nou yo. Ou pa ka soumoun mwen kòm fanm monchè. Ou fout gon vye fòm blad nan mounda w, hein chita la kriye pou vye gason, depi lè Donald kite w la w fou. Humm depi lè Donald kite w la w fou, oh m tande w pral siyen papye, wap rele Jimmy Danger nan kot, wap rele m nan kot, moun sal. Pou m konnen si pou m konnen si se atis ou ye, si w gen djaz. E sa m ta renmen konnen. Rele m nan kot pou m konn si w gen djaz. Pou m mande eske ki djaz ou gen. Eske New Look se pou ou. Kòm Arly se nonm ou. Kòm Arly Larivière se nonm ou Natacha. Arly kraze Natacha. Arly Larivière se nonm Natacha. Se manti manti m ap bay vin demanti m la. Arly Larivière se nonm Natacha wi. E si Natacha ka kanpe konsa. Jan l ap pale a la. Madan Arly pa ka pale konsa non. Madan Arly pa ka pale konsa non. Jan mwen Natacha ap pale a la. Oh wi, ou atake New Look, ou atake Arly Larivière, ou kap fè bèl mizik, e mizik moun nan konn fè, wap di zòt dat. Natacha, al foubi fouk ou tande. Al fouk nwè w la. Al foubi fouk nwè w la tande. Retire kò w nan sa w ye a. M di w sa ankò. Retire, al foubi fouk nwè w la, retire kò w nan sa w ye a. Wap jape, wap ranse, moun ap siyen pou w nan bounda w bullshit. Yo rele m Jimmy Danger. M pa atake w, wap fè biznis ou, m pa anmègde w, wap fè afè w, m pa menm pale de ou. On vye moun sal, yon moun fini ou ye sou Facebook ou fini, ou fè tout kaka sou Facebook. Sa m di w, m pa sou anyen ankò, ou fini. Lè w te konn ap degaje w la ou fini kounya. Moun pa ret sou ou ankò. E vòlò w ye, e mache vann moun vye boutèy. Ou wè m janm antre nan biznis ou, m pale de boutèy ou, m pa janm pale de avè w. Non la pa gen cho la, pa gen cho. Jimmy Danger, tou a. Pa gen cho la, pa gen oyè cho la. Oyè cho vandredi li ye, vandredi, samdi, dimanch. La, la, la pa gen cho. Pa Jimmy Danger. Hein? M pa atake w kòm granmoun, m wè w m respekte w kòm yon vye. Bon, nou. Ou konnen fanm, m renmen fanm anpil. Tout sa m posede se fanm ki ban mwen l. M pa janm vle joure fanm, m pa janm vle atake fanm. Men kòmsi lè w pran vye Natacha moun sal ki panse l konn lwa peyi a, li ka jape, l ka ranse a moun. M pa pale avè w, ou pa konn fè mizik, ou pa nan djaz. Hein? Ou fin ou kanni sou Facebook, kounye a w pa wè kiyès pou atake Jimmy Danger. Ou atake move moun. On vye pengwen w ye, moun sa m di w al ranse a pengwen parèy ou. Al ranse a machann krèm parèy ou, al ranse a vye manbo sal parèy ou sou Facebook. Nou wè m nan ren nou, nou wè m nan lo nou, nou pa wè son lòt bagay m fè sou Facebook la. M kite nou ap jape. Kòm m pral dichaj la, ou la pou, e Manon sou la pou wikenn nan. Moun sal pa janm ranse a Jimmy Danger. Yo rele m Jimmy Danger. Ok Natacha. Ou chaje travay pou fè, al fè yo. Ou konn lwa konsa, al retire pitit ou a nan prizon. Moun sal fouk santi. Pa janm ranse avè m. Pa janm se nonm nan dyòl ou. Ok? Yo rele m Jimmy Danger. Mèsi anpil.